les aimer comme apprenait l'amour. Que j'étais près de toi et toi tout près de moi. Je t'apprendrai l'amour avec des gestes tendres. Je te dirai les mots que tu rêves d'entendre. Je te découvrirai pour la première fois. Quand tu vas t'endormir, dormir près de moi. Hello, hello. Hello, madam. Kòman w ye la? Byen, byen. Pa wè w lontan, non? Se la mwen. Mesye a mennen ba w la pou ba l yon bèl ri non. Oh, se li menm? Wi. K ap pale m nan? Wi. Ajanten an? Wi. Se nòmal, wi. Bon bagay, chita pou mwen. Mèsi. Depi lontan w vin pou ou menm? Ah, ou konnen. N ap fè efò. W ap fè, w ap fè. Oh, e pa de bèl ou pa bèl non, madam. Sanble mesye ap ba w sèvis. Mèsi, wi. E misye kote l sòti, Chili? Non. Ayiti. Ayiti, m konnen kounye a tout Ayisyen pati e Chili yo ye. Depi yon nouvo veni. Depi se yon nouvo veni, m panse Chili wi li sòti. M panse Chili yo. Deplase wi, m ap tounen vin pran l. Nan konbyen tan w ap fini la? Non, misye yon ti, misye tèt la te fèt deja, yon ti clean up m ap fè pou li. Ou konnen lè w gen ti bagay sa yo nan men w, nòmalman fò w toujou kenbe yo up to date. M ap netwaye misye pou ou nan 15 minit ankò la, ou ka pase pran misye. Pa gen pwoblèm. M gen ti byè la tou wi, èske nòmalman m ka pase misye 2 grenn pou ou? Pa gen pwoblèm non chou. Enben ok la madam. A zanmi w konnen, ou pa bezwen mande m bagay sa. Enben ok sista. Yeah, son bon bagay. Sa vle di ou wè dam sa e tankou e sè m li ye. Nenpòt moun ki ta kòmsi ba l ti danje toujou rele m bay sa yo men nan moman la vle di depi l mennen w nan kay lan fè tankou se lakay ou. Lakay Dani Salomon e lakay ou. Li pale m anpil de ou wi. Ou kwè sa? Bon grenn fanm Matisan, bon grenn fanm, bon bagay. Nòmalman, kòmansman an e toujou konsa, menm w ap fè yon bon travay wi so far. Pase m wè souri sou lèv li epi m wè l byen anfòm. Kenbe sa w gen di papa, pa li pa jwe non. Ou konnen Matisan, yon bann yon bann mikwòb, yon bann yon ti bagay yo wi. Gen bèl di papa. Ou pa pran yon pa mache nan lari w vin chita la pou relax. Fanm sa malè, fanm sa tèlman bon grenn fanm, li ka fè tout bagay pou mwen la avèm. Li ka jere m la Matisan. Aktyèlman la menn, yon fanm sa ap fè anpil bagay pou mwen, anpil sakrifis menn. Èske ou menm èske w ap konsidere. Yeah, maestro, jan m t ap di w lan papa, tout bon yo nan men mèt yo, si w gen yon ti grenn papa, se kenbe l wi, nan Miami an la e pa fasil pou w jwenn yon moun konsa non papa. M konnen, m konnen. Well done, pil metye l nan tèt li, si gen bagay nan men w wi frè. M konnen, yo di m bagay yo, m bagay bò isi a patnè. Kenbe l fò papa, fanm sa patnè, bon grenn fanm gen nan men m la patizan. Se mwen k pou di w m ye la, e zanmi m ye, tankou se yon sè frè. Wi, li pale m de ou menm. Li di m e bon zanmi l ou ye. Piga w fè dezòd paske se sa l ye frè. Lè w vin la, sitou w ap bat ti fò la, medam yo ap al renmen w nèt. Monchè. W ap bat ti fò, w ap fè lòbèy ou la, y ap renmen w, y ap vle devanse. Men pa bliye grenn lapli k fè la e mayo pouse frè. Mete w alèz. Monchè, fanm sa pa gen anyen pou fè m kite fanm sa nan lavi m frè m. Sa se dezyèm manman m li ye frè m. Ou pap kenbe pwomès ou. Ah monchè, m di w monchè, gade m byen non monchè. M wè w parèt tankou yon ti inosan vre wi. Men dèfwa lè nou konsa nou konn pentad. Dam nan e zanmi m li ye m pap ba w manti. M ap di l m jis di l de ou pou pran moun. Pase ou wè manman tifi sa frè m. Li di dènye nèg ki fè manzè, ki bay manzè ti dezòd la e li k ap wè l wi. Alò mete w alèz. Ou pa mwen yon bon moun wi ou pap fè dezòd. Non monchè, m pa nèg konsa monchè. Yeah man. Se lè w rive, lè w rive, lè w kòmanse travay la maestro fò w fè yon jan pou ede tifi an peye bil yo paske w konn kòman bagay yo ye pa bò isit frè m. M pa negosye fanm sa menm. Fanm sa m jwe fanm pou m fè rès vi m frè m. Ou kwè sa? Chwa e pou ou li ye wi paske gen anpil bagay ki ka fèt. M fè, m pap janm pran fanm ankò nan lavi m aprè fanm sa. Gon seri de konsèy maestro fò m ba ou yo paske m konnen majorite blòdè k antre la yo toujou fè kòmsi fanm nan se lavi yo, y ap toujou ret avè l epi kòmsi lè yo kòmanse konprann vi l lan yo pa menm apresye anyen menm moun nan fè pou yo menm. Men m ap resi kenbe pwomès mwen frè m, pwomès sa m ap resi kenbe l frè m. Ou kwè sa? Sa se pwomès pa m mwen fè menn avèk Bondye pou m pa janm kite fanm sa menn. E si tout fwa yon lòt arive kite l sa k ap. M ta prefere mouri blòdè si m ta kite fanm sa. Pa bal ou t ap mouri oubyen pa aksidan? Ah monchè. Kòmsi w ap chwazi pou m wè. Ah on blagè w ye ou menm, ou gen lè w te konn bay blag nan vè lè w te Ayiti? Non, m pa tèlman blagè non, ou konnen, menm si n ap pale bagay serye, kòmsi dèfwa fò n bay ti blag tou men. Ou konprann? M sonje lè madanm ou sot an Frans, a m wè l vin la. Gen anpil moun ki te panse kòmsi se yon fransèz li te ye. Yo pa di w sa? Monchè, yo pa di m yo pou di m sa non. Ebyen, se yon vedèt ki nan men w la atis. Ou byen chita. Men, sanble ou te benyen w a bon dlo. Kòman w fè jwenn bagay sa menm? Monchè, se pa ki jan m jwenn fanm sa patnè non, fèt non, non e m ale yon ka yon zanmi m ye. Epi manzè pa moun, wè kote w gen chans, epi manzè pa stil moun sa yo non. Manzè pa mache nan engawout non, apa se travay lakay, bay sa yo, au bord de la piscine, kenbe ti liv, fè ti lekti yo apa. M son patnè k rele Zopyo. Bagay konsa menm epi. Se nan hangout ou kwaze manzè. Se hangout m ale bò isi a. Epi m kwaze a zanmi m nan di konsa met jènjan sou ou poze a fanm nan. Paske manzè te bezwen moun vrèman paske l te aprè dènye moun li t avè l la li te di l ap fè yon bon kanpe li pap nan bagay renmen ankò bon. M pa konn sa k pase w menm. Monchè pa gen anyen k ap fè m kite a fanm sa. Ebyen maestro, jere tèt ou menm, kenbe pwomès ou. Jan m t ap di w talè a e tankou se sè m li ye kòmsi si yon moun fè l mal e tankou se nou menm. Se mwen l fè mal kòmsi mwen menm tout sa m ta renmen se bonè men m pa renmen wè tifi sa k ap kriye menm. Kòmsi si l ap kriye m santi se kòmsi mwen menm tou k ap kriye men. Konprann jere tèt ou bòdè men. Oh piti ou pase yon premye etap la papa gon yon etap ki difisil ankò li kòmanse w rive non papa manzè gon sè li gen a sè anpil yo close ansanm yo leve ansanm yo fè anpil eksperyans ansanm so sè a vle di men sè sa yon bèk fè li ye papa si w tande manzè ba w pasaj wap rive nan paradi wi frè yeah men sè sa men. Sè a rayi Jessica, li rayi blòdè pa sou anyen, kòmsi l renmen blòdè tout jounen se pou fashion ou sou ou, se pou ap mennen fanmi an nan mall, lè w tande medam sa yo ap shopping se bwote, ou konprann sa m vle di w, kòmsi men m pa konnen men m pa konn ak kòm m wè w kòmanse fè bagay yo ase byen men m pa konnen kòman w ap rive sou manzè piti, fò w gade kòman w ap rive sou li men s on moun li difisil anpil frè. Kòmsi lè w parèt pa tèlman apach sou li men kòmsi men ou twò byen nice si w vini w salye l fè pa prezante tèt ou tankou mennaj madanm ou jis prezante tèt ou tankou se yon zanmi epi nou fè ti hangout ansanm nou kòmanse bagay epi l ap wè bagay yo pou kò l men kòmsi ou gen dwa pa gen bras nan men w epi kòmsi li vin renmen tanperaman w jan w jere tèt ou epi kounya la l ka vin bagay men maestro menm se ou pou pran l. Paske el manzè kote w wè l la, li pale dènyè eksperyans sè l la, li te blese anpil menn. Sa vle di brother menn, jwèt la e nan men w li ye menn, brother, si w mal parèt manzè ap kase met nan men w piti. Non men m ap jere, m ap jere manzè. Non men, paske sa w ka fè pou kenbe l se pou w fè l wi frè. Men, zòn ou sòti nan Pòtoprens la e se zòn sou soti sa w Ayiti a e Pòtoprens oubyen andeyò? Paske m konn nèg andeyò yo gen kou anba pye yo. Monchè, m pa soti andeyò, monchè m soti Pòtoprens, m soti zòn 100 fil. Men poukisa nou tout soti Pòtoprens, mwen ki sot andeyò a m pa moun? Pa janm kwaze yon moun Miami ki pa soti Pòtoprens non men. Non, men m soti zòn 100 fil, zòn Bèlè. Ok, ok, ok. Yo di m la bay flannè. M ap gentan jere w la. By the time pou l tounen la. Oh, ou gentan tounen? Wi. Oh, ok, m fini wi. M fini. M pral bay misye yon ti alkòl la. Yeah, man, gade tèt ou an, bagay. Ah, monchè, bon bagay, ou bon jènjan, monchè. Pran swen w, pran tan w, frè. Yeah. Yeah, ou gen bagay nan men w. Enben, ok, brother. M kontan wè w, wi, man. Mwen menm tou, brother. Ok, man. M ap repase la ankò, wi. Ah! Monchè, an pasan, papa a vrèman bèl, wi, man. Mwen renmen dizay la, dizay la vrèman bèl, man. Ah, yeah, yeah. Kiyès ki fè dekorasyon sa pou ou, man? Mwen menm, ou konnen, n ap bay. Ti man. Konsa l ye, m jere bagay, m jere tèt mwen, granmoun, man. Vrèman nice, man. Si m te vle fè yon bagay diferan, paske tout nèg gen barbershop isit. Bagay sa, tout barbershop sanble, man. Fè yon lòt bagay, man. Sista, ou lage, w ap lage cham. Se sa k pou ta fè m wè w. Ah, monchè. M konnen. Ou gen bagay nan men w, pran swen, pran swen sista m, brother. Anben, ban m adrès ou non. Petèt m gen dwa gen yon zanmi ki dwa. Yeah, man. M nan 651 North East 167 Street, bò rejyon bank lan, anfas Miami Sub lan. Depi w ap vini pou kò w. Ki rejyon bank lan la? Yeah, pa kote an la. Kote, ah, just, si w ap vin pou kò w, w ap mennen zanmi. Ki jan yo rele ankò? 651 Icon Unisex. Icon Unisex. Yeah, la, se pa sèlman gason nou fè, nou fè fi, nou fè zong, nou fè cheve. Ah, m la nan mwen menm, e pa mwen k ap vin mete l la ankò non. Tou ba nimewo telefòn ou pou lè l bezwen pou l just rele w pou l vini. 754. Ban m kat ou atis. Yeah, m ap ba w nimewo a, 754 209 94 13. Tou mete l nan telefòn ou. Ok, ok, cheri, ok. Ah, cheri, ou pa bezwen nan bagay. Kat e pou moun k ap pase. Ebyen, ban m kite kat lan la, bon. Bye. Ok, mèsi bokou, frè m. Ok, m pran deja, cheri. Ebyen, ok, darling. Ebyen, ok, cheri, m kontan wè w. Ale, pase pa m. Mèsi. I put a new 4Gs on the G.